tala, lansman tab sektoryèl anviwònman, ki se te youn nan pwen daksyon ke nou te genyen nan diskou denvestiti nou. Jan nou konnen an, pwoblematik anviwònmantal la li pa konsène lasosyete sivil òganize, lè ONG, li pral pèmèt gen plis de transparans an matyè de gouvènans de pwojè oubyen daktivite k ap fèt nan sektè anviwònman an. Men se pral yon fason tou pou evite diplikasyon, pou fè an sòt ke envestisman k ap fèt nan sektè lan, yo fèt de manyè estratejik e pou yo kapab pwodui rezilta ke yo dwe pwodui. Sektè anviwònman an, li konpoze esansyèlman du point de vue au niveau du gouvernement, du ministère de l'Environnement, ministè agrikilti, travo piblik, ministè dè finans, paske se yo menm ki gen bous lan, nou genyen ministè travo piblik tou, genyen ministè enteryè ki o nivo de gouvèneman an. Paralèlman a sa, nou genyen kowoperasyon entènasyonal lan, ke se swa o nivo miltilateral e avèk lè ajans dè Nasyon Zini, ke se swa o nivo bilateral, tankou la kowoperasyon espanyòl, l'USAID, la kowoperasyon fransèz, eksetera, ki yo menm ap finanse yon ansanm daktivite kowoperasyon kanadyèn ki genyen nan sektè anviwònman an. Men genyen tou anndan sektè anviwònman an, sosyete sivil lan, tankou Rezo Ekolo, platfòm òganizasyon sosyete sivil anviwònman yo ki fòme de FANE, Sosyete Audubon, Fondasyon Seguin, GAF, REPI, eksetera, yon ansanm dòganizasyon sosyete sivil ki ladann, e se tout aktè sa yo ki te chita la maten an, san konte inivèsite yo ki te reprezante, oubyen lòt estrikti an paralèl de sektè prive an ki te la, avèk, akote de patnè dirèk sa yo, pouvwa lejislatif lan ki te reprezante la pa yon delegasyon mennen pa le prezidan de la komisyon anviwònman e agrikilti de la chanm, Onorab Johnson Julius ki la avèk nou. Donk se tout patnè sa yo ki te chita ansanm maten an pou fè lansman sa a e ki pral striktire fonksyonman tab sektoryèl sa a ki lye osi nan mekanism de kowoperasyon, nouvo mekanism de kowoperasyon e de lèd ekstèn nan ki lye avè l tou. Bon, youn nan bagay ke popilasyon an kapab atann de tab sektoryèl sa a, se yon meyè sinèji de aktivite k ap fèt yo e sitou, fondamantalman, ke aktivite sa yo se pa blablabla, se pa depans pou depanse, men se de reyalizasyon konkrèt. Paske lè w gen yon espas de deba ouvè e ki li menm piblik, tout moun kapab di sa yo panse, e m si e sèten lè genyen, lè ministè lan li menm l ap fè yon aksyon e ke gen posiblite pou tout patnè, sosyete sivil, gouvèneman, palman, eksetera, koperasyon, diskite de li, gen plis chans pou popilasyon an jwenn rezilta ke l ap chèche an, sitou nan rediksyon vilnerabilite peyi an pa rapò a pwoblèm chanjman klimatik, pasaj siklòn, sechrès, eksetera, e ke de veritab repons bay pa rapò a pwoblematik anviwònmantal peyi an. Se pa de rezilta dirèk ke nou pral jwenn, puiske il s'agit pas de, pa egzanp, de fon koreksyon ravin, de fon gabyonaj, de mete yon plant nan rivyè. Men sepandan, sa ki pral garanti, se ke nou p ap genyen pandansetan yon òganizasyon ap mobilize oubyen Leta ap mobilize pou l al mete plant nan mòn lopital, epi gen yon lòt òganizasyon, li menm sosyete sivil, k ap mobilize pou al mete plant menm kote a. Lefèt ke yo gen posiblite pou yo chita ansanm, sa pral fè ke resous yo, yo pa diplike, yo ale de manyè estratejik. E nou panse ke nan yon sektè tankou anviwònman, ki se yon sektè ki bezwen ke tout moun kapab chita ansanm pou pran desizyon yo, li pral fondamantal e nou pral santi sitou nan rezilta ke sa pral bay pa rapò a bagay yo. M ap pran yon senp egzanp avèk nou. Lè Leta, pa egzanp, oubyen sosyete sivil lan, e envesti, si nou pran an 2017 milyon dola nan kesyon anviwònman e nou pa jwenn ankenn rezilta, e si pwojè sa a, si tab sektoryèl la te egziste, direktè pwojè a, òganis k ap egzekite pwojè sa a te kapab vin chita pou di sa l ap fè, mwen si e sèten, kapasite de kritik lan t ap fè ke de koreksyon pote e rezilta t ap bay plis. Paske nan mekanis de sinèji antre enstitisyon, se jisteman se pou pèmèt ke rezilta yo bay tout bon nan sans ke yo planifye de manyè estratejik e koresponn a vizyon sektè la. Efektivman, o nivo de la Chambre des députés, nou toujou prè pou nou apiye tout aksyon, aktivite antreprann pa le ministè de l'Environnement. Youn nan atribisyon nou se lejifere, e nou menm pa rapò a diferan pwoblèm ke sektè sa li menm l ap fè fas depi plis de 2 deseni, nou sanse deja gen de pwopozisyon de lwa ke nou depoze, e jodi a atravè diferan aksyon ke ministè ap antreprann la pa la mise en place d'une table sectorielle, nou retwouve nou atravè inisyativ sa. Bon, efektivman, komisyon an sanse deja depoze yon pwopozisyon de lwa sur le contrôle de la coupe des arbres en Haïti et l'exonération des droits de douane des des produits, des matériels et produits énergétiques substituables au bois d'énergie. Men nou panse tou egzakteman tab la sektoryèl sa tou, se youn nan pwoblèm ke nou menm nou te soulinye atravè ekspoze dè motif pwopozisyon de lwa nou an, paske nou te konstate ke nan peyi an, resous finansyè ki alwe a sektè anviwònman an, donk pa vrèman gon kowòdinasyon ki fèt. E souvan nou rankontre dè ka de diplikasyon nan diferant rejyon nan peyi a, m panse ke tab sa pral pèmèt ke jan de pwoblèm sa yo pa retounen e repete nan peyi a. Ok, nou, kòm nou konnen nou nan, an depi de pasaj siklòn Sandy avèk Isaac, eksetera, e lapli nan nò yo, nou genyen yon ansanm de pwojè ki an planifikasyon ki koresponn avèk pwogram denvestisman piblik ki lye a bidjè 2012-2013 lan ki an planifikasyon. Ladan yo, nou genyen notamman le lancement du programme national de reforestation e avèk mise en place très bientôt de toute infrastructure de production de plantule yo, e egalman kesyon lancement à partir du mois de mars de la campagne de reboisement.